Kisa jennda, rapò sosyal fi ak gason, ye? Nan lang franse ak plizyè lòt lang sou latè, li fasil pou moun dekouvri prezans jennda a paske gen yon seri mak espesyal nan mo yo itilize pou deziye moun, bèt ak objè. Jennda a nan lang sa yo, se tout tras ki pèmèt moun dekouvri kisa ki maskilen ak kisa ki feminen. Nan nivo rapò sosyal, lè yo pale de jennda, se tout aspè nan lavi a ki konsène rapò fi ak gason devlope nan yon sosyete. Se pou sa nan domèn syanzimèn ak sosyal, yo defini jennda kòm rapò sosyal fi ak gason. Pou nou byen konprann kisa jennda a ye, li enpòtan pou nou gade kisa sèks ye. Sèks se tout siy biyolojik ki pèmèt nou idantifye si yon moun se yon fi oswa se yon gason. Fòm kò yon moun, pati jenital yo pèmèt moun distenge sèks fi ak sèks gason.